M pote yon ti videyo pou ou jodi a ki se 10 ti mo tradiksyon kreyòl espanyòl. 10 ti mo tradiksyon kreyòl espanyòl l ap bon pou ou, ou menm k ap viv an Repiblik Dominiken ki poko konn pale espanyòl, ou menm k ap viv Chili ki poko konn pale espanyòl, 10 ti mo tradiksyon kreyòl espanyòl la l ap bon pou ou. Avan tou, m salye w, ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, ou menm k ap ede nou fè travay la, ou menm k ap ba nou like la nan videyo a, ou menm k ap kòmante videyo a, k ap ede nou pataje videyo yo, nou remèsye w, nou vrèman remèsye w pou sipò w, paske san ou menm, nou pa t ap ka fè sa n ap fè a. San ou menm, nou pa t ap ka fè anyen ditou avèk travay la. Nou remèsye w e nou p ap janm sispann remèsye w paske sipò w enpòtan pou nou. Ok, nou pati. 10 ti mo tradiksyon kreyòl espanyòl. Nimewo 1, Bonjou, kreyòl espanyòl, Buenos días. Nimewo 2, Bonswa, kreyòl espanyòl, Buenas tardes. Nimewo 3, Kòman ou ye, kreyòl, Kòman ou ye, espanyòl, ¿Cómo estás? Nimewo 4, Mwen trè byen, kreyòl, Mwen trè byen, espanyòl, Estoy muy bien, espanyòl, Estoy muy bien. Nimewo 5, Kòman ou rele, kreyòl, Kòman ou rele, espanyòl, ¿Cómo es su nombre? Espanyòl, ¿Cómo es su nombre? Nimewo 6, Non mwen se Olemson, kreyòl, Non mwen se Olemson. Espanyòl, Mi nombre es Olemson. Espanyòl, Mi nombre es Olemson. Nimewo 7, Ki kote ou rete? Kreyòl, Ki kote ou rete? Espanyòl, ¿Dónde vives? Espanyòl, ¿Dónde vives? Nimewo 8, Mwen abite Mendoza. Kreyòl, Mwen abite Mendoza. Espanyòl, Vivo en Mendoza. Espanyòl, Vivo en Mendoza. Nimewo 9, Kreyòl, Avèk kiyès w ap viv? Kreyòl, Avèk kiyès w ap viv? Espanyòl, ¿Con quién vives? ¿Con quién vives? Espanyòl, ¿Con quién vives? Kreyòl, Avèk kiyès w ap viv? Espanyòl, ¿Con quién vives? Nimewo 10, M ap viv avèk fanmi mwen. M ap viv avèk fanmi mwen. Kreyòl, M ap viv avèk fanmi mwen. Espanyòl, Vivo con mi familia. Espanyòl, Vivo con mi familia. Bon, se te 10 ti mo tradiksyon kreyòl espanyòl ke m te pote pou nou nan ti videyo sa a. Jodi a, m vin di nou ankò yon fwa ke m vrèman remèsye nou a chak fwa ke m monte sou chanèl lan pou m pibliye yon nouvèl videyo, pou m jwenn bèl opòtinite sa a pou m pale ansanm avèk nou. Sa vrèman fè m plezi pou m salye nou, pou m mande nou kòman nou ye. Sa vrèman fè m plezi. Pa bliye, ou menm ki pral gade ti videyo sa a pou la premyè fwa sou chanèl lan, pa bliye gade videyo a, pataje l avèk yon zanmi w, pataje l avèk yon frè w, yon sè w, yon pwòch ou, pataje l avèk mennaj ou, jis pou l ka rive pli lwen toujou. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras.